Bonjour, bonsoir tout moun, oditè, oditris, entènot nou yo, bonsoir. Byenvini a ou menm ki apèn fè aparisyon sou chanèl sa, e ou menm ki te la deja, byenvini ankò. Nou vini la jodi an pou nou kapab pataje ansanm avèk ou yon ti enfòmasyon anplis sou laponyèt ak lapondwèt. Byen ke nou te fè yon videyo deja sou sa, men jodi an ankò yon fwa nou chwazi pote pou ou kèk enfòmasyon de plis pou omwen ou kapab klè pou konnen kisa ki laponyèt, èske se yon bagay ki nòmal pou yon fi oubyen yon gason ta fè, e èske tou genyen danje nan bat laponyèt de chak jou, e ou bezwen konnen tou ki enpòtans bat laponyèt ak lapondwèt. Èske ou ka fè plis ke 4 è de tan ap bat laponyèt? E ou bezwen konnen tou, èske yon moun ka fè 3 ke laponyèt? E ou ta renmen konnen ki danje ki gen nan laponyèt la? Donk sa yo m ap di la se kèk kesyon ke yo te poze m ke m ap pral reponn la. E gen moun ki mande èske laponyèt se peche? E èske tou fo zouti ke medam yo itilize son sòt de masturbasyon? E èske laponyèt ka fè yon gason pa gen bann? Èske yon gason ka bat laponyèt ak imaj yon moun ki pa mennaj li? Èske cheri w lan ka bat laponyèt oubyen lapondwèt pou mennaj li? Donk jodi an, se tout pwen sa yo nou pral wè ansanm epi tou pale w de kilè li bon, pale nou de ti dlo tou ki ap soti nan peni nou an, kisa k pwovoke sa, e pale nou un peu de kijan ti likid sa li fèt. Donk medam e mesye, ou menm ki potko konekte, se moman pa w pou konekte, si w potko abòne avèk chanèl la, n ap ba w yon ti tan kounye an pou al fè sa. N ap tann ou. Brèf, jodi an Netty la pou l pataje ansanm avèk ou ti enfòmasyon ke ou dwe konnen konsènan laponyèt ke nou konnen deja, e nou non sèlman Netty fè edikasyon seksyèl, men li pote pou nou kèk konsèy sou lasante. Nou la jodi an egzakteman pou sa. Medam e mesye, an premyè lye, nou pral pran ansanm avèk ou kisa ki laponyèt. Nou tout nèt konnen ke an franse yo di masturbation. Masturbation li menm se lòske gason an li pran men l, li pliye l, epi l ap fè ti mouvman monte desann nan nan peni l pou jiskaske li rive fè sa yo rele ejakile an franse, men an kreyòl nou tout konnen l deja se voye. E kounye an, medam mesye, an nou eseye wè ansanm kisa k lapondwèt la. Tout moun konnen ke yo ba l non rele laponkrèk. Se lòske fanm nan, li ap fè yon efò pou l satisfè tèt li pou kont li. Li chwazi bay tèt li dwèt, pafwa yon dwèt, pafwa de dwèt, pafwa twa dwèt, e dèfwa lè l twò dous, yo konn menm chwazi fouye tout 5 dwèt sa a anndan yo. Donk, kounye an kisa nou pral wè, èske li nòmal pou yon gason oubyen yon fanm ta bat laponyèt? Pa gen okenn pwoblèm nan sa, ok? Pa gen okenn pwoblèm. Anpil moun viv eksperyans sa deja. Sitou, moun ki ap viv lanmou ki long distans yo. E sesi, pafwa, apre yon foto, yon videyo toutouni cheri an fin voye bay mennaj li, si l pa fè yon jan l satisfè tèt li, tèt fè mal, senti fè mal, ka fè l mal dòmi. Donk kounye an, ou bezwen konnen èske gen danje nan bat laponyèt de chak jou. Èske mastibasyon dri? Kite m di w. Ou menm k ap di mastibasyon dri fè moun chèch. Selon sa bouch di. Bouch fè konprann ke moun k ap bat laponyèt fasil, li fè yo vini chèch. Li fè yo soufri sa k rele tibèkiloz. Li fè moun soud e yo di l fè moun avèg. Men kite m di w sa cheri. Aprezan m ap pale ansanm avèk ou an la a, se bouch ki di l. Bouch nan lari an k di l. Pa gen okenn, okenn etid ki pwouve sa. Lamedsin aprezan pou ou ka jwenn enfòmasyon pou l pwouve sa. Si moun te konn di w laponyèt bay moun maladi sa yo, di l sa klèman. Ou konn sa k pase cheri? Apwoche bò kote m avèk yon prèv. Konsa, l ap ka pwouve sa l di a. Si tout fwa li ta verite. E kounye an guys, ki enpòtans laponyèt ak laponkrèk? Kisa laponyèt lan ka fè nan lavi w? Laponyèt ede w. Li ede w jere ti enfidelite yo. Laponyèt la psikolojikman, li ede w voye strès yo ale. On gason ka bat laponyèt kòm si w vle. E nan bouch moun pou w tande pale de sa k rele kansè pwostat. Ou pat konn sa? E kounye an, Èske yon moun ka fè plis ke 4 è de tan ap bat yon laponyèt? Ann serye? Si w fè sa, m ap di nou klèman timoun, se non. Dire nan laponyèt oubyen dire tout tan nan plimen, se youn nan bagay ki kapab twomatize kò kavène yo. Lè sa, y ap konplètman twomatize. E lè yo twomatize, yo vin sikatrize. E sa, li pral ba ou yon maladi pi devan ki rele lapewoni. E lapewoni li menm, se youn nan maladi ki fèt, ki bay nan bwa moun, egzakteman nan bwa ou. W ap gen feblès lè w ap bande, ou ka gen gwo doulè. E kounye an, kesyon an, se èske m ka bat 3 ke laponyèt, en? Ou ta renmen bat 4, 3 ke? Ban m di w. Menm jan w fè 3 ke avèk yon fanm, ou ka fè l nan laponyèt tou. Akwa bon? Laponyèt la se yon stil de sèks, se yon stil de plumen, sitou pou ou menm gason ayisyen k ap gade la a. Anpil nan nou pa kwè nan karès, nou plis kwè nan plumen paske nou bezwen voye, voye nou bezwen voye. Enben laponyèt la tou se pou nou voye nou fè l. Toutotan ke vibe lan ap monte, ou ka fè menm 4 a 5 ke menm. E kounye an la a, ki danje ki genyen nan laponyèt lan? Ou pa ta renmen konnen? Ban m di w byen. Gon grenn danje nan laponyèt lan. E danje sa a, se lòske ou kite laponyèt la al pran plas madanm ou nan bout kay la. On grenn fyète k gen nan laponyèt lan, se lè w kite l, ou kite laponyèt la pran plas mari w. Gen moun m konnen ke mouvman sa ba yo plis plezi. Dèfwa mennaj yo bò kote w la, ou konn sa k pase, lide yo pa sou mennaj la. Paske nan moman an, e laponyèt la, e li k enterese yo. M konnen gen gason, akoz de laponyèt, fanm nan konn gon ti kont avè l ki tou minim. Fanm nan gen dwa fè stil a ti tèt devan l. Ou konn sa k pase? Gason ale lontan nan douch la, kisa l al fè? L al bat laponyèt. Ebyen, imedyatman l fini, ou wè fanm nan, li te mèt te vin sou sa. Bokal jèbè a te mèt fin ouvè. Grèf bèbè a te mèt te fini pou fanm nan, li te mèt te griyen devan l bay gason. Gason pa pran l. Men atansyon, wè sou fèy sa, ou pa dwe kite ke laponyèt, lapondwèt pran plas plumen nan relasyon ke w genyen. Si w ta wè, sou zafè sante, ou bat laponyèt, ou pa byen, ou mèt konnen w te deja malad. Men e pa laponyèt la k ba w maladi a, ditou pa. Laponyèt inosan! Si w pa byen manje, ou pa byen bwè, w ap bat laponyèt maten midi swa. Feblès lage w atè e pa laponyèt ki lage w atè. Sa se ou k lage tèt ou atè. Paske w konnen deja ke spèm nan li chaje vitamin ladan l. Si w ap plede mete l deyò, akwa bon pou w pa ka ranplase sa w met deyò a? Ebyen se menm jan an tou, ou pa byen manje, ou pa byen bwè, ou pa ka pede plumen non, feblès ap fin avè w mon frè ma sè. Depi w ap byen manje, w ap byen bwè, wè laponyèt lan, li pa ka kase kò w. Li pa ka lage w atè non, m vle nou byen metrize sa m ap di nou yo la. Ou tonbe, e pa laponyèt ki jete w. Se ou k pa an sante. Se menm jan. Ou ka wè w grangou la, yon gason grangou, byen grangou la. Fwa l plumen ak yon fanm. Epi wè lè w fin voye, e fanm nan k mete w atè. Se fanm nan k pou kouri al achte yon bagay ba w bwè afòs ke w fèb. Èske laponyèt se peche? M pa vin preche la. Men m vin pale de lasante. Èske tou, fo zouti ke medam yo itilize yo, se mastibasyon sa ye? Egzakteman, se mastibasyon li ye, baby. Paske se fanm nan la k ap satisfè pwòp tèt li. Èske laponyèt la ka fè yon fanm pa gen bann? Èske laponyèt ka fè yon gason pa gen bann? Laponyèt la pa gen okenn rapò. Li pa gen okenn rapò ak koze pa gen bann. Laponyèt pa ka fè w pa dire nan yon rapò seksyèl non plis. An giz de sa, m panse se ede l ap ede w. L ap ede w konpile ògasm yo ki ka ede w dire plis sou yon fanm. Kounye an, èske w ka bat foto, ou ka bat laponyèt avèk foto yon moun ki pa mennaj ou? Fanm ki nan pòno yo mennaj yo ye makak. Ou bouke bat laponyèt sou yo cheri. Kesyon sa yo, m pa konn poukisa nou poze yo. Èske mennaj ou ka bat laponyèt pou mennaj ou? Mennaj li. A kwa bon? Youn bat pou lòt. Se yon bagay ki, yon plezi li ye. Lè plezi a ou wè ou gen yon jan gason ou chita, w ap gad madanm ou k ap bat yon laponyèt pou ou. Se yon bèl bagay, hein. nou toujou ap mande, e anpil moun poze l, èske ti dlo sa m ap bay nan tèt bwa m nan, m pa t voye anndan fi a non, èske l ka ansent li, bagay li, li di m l ansent? Nou minab pafwa ak kesyon sa yo. M toujou di nou sa. Sa se ti likid preseminal la oubyen pre-ejakilatwa jan yo rele l la. Sa se vrè non l. E konsa tou, yo ba l on ti non ki rele rosée de plaisir. Rosée du plaisir. Se kisa l ye rosée du plaisir? Ban m di nou klè, pou m pa tounen sou sa avè nou ankò. Malè on moun ki poze m kesyon sa a. Se on ti dlo ki soti nan tèt bwa w gason. Otomatikman ke bwa a vin rèd nan men w, w ap wè ti dlo sa l parèt. E chak lè l soti, konn ki lè l soti? Se lè gason an vrèman eksite. Lè bwa a rive nan dènye dimansyon rèd lan, ou santi bwa a vle rache tonbe soti a. Ou konprann sa m di w lan? Lè w santi bwa w vle rache, e lè sa a likid la l parèt nan tèt bwa w. Kisa kounye an ki pwovoke ti dlo sa a? S on gland. S on gland. Gland sa rele gland de Mary Cooper. E kijan ti likid sa li menm li fèt? S on ti likid ki trè transparan. Li glise tankou m ta di w s on kalalou. Li pa gen okenn odè. Èske kounye an, gason ka kontwole ti dlo sa a? Malerezman, non, ou pa ka kontwole l. Ou pa ka kontwole l, e pafwa, li ka menm avili w menm. Se rete w ap rete, ou gade w wè pantalon w, li gen yon ti zòn ke w ti jan pa konprann, li mouye, ou wè. Li vrèman gonfle, e li apiye sou gland yo, e lè sa a dlo a deklannche, l ap soti douseman ak anpil sajès. E ki wòl ti likid sa ou bay la, gason? Likid sa jwe de wòl, tande m byen. Ti likid sa pral rann ke penetrasyon li fèt fasil, rezon s on librifyan natirèl li ye tou. E li la pou li netwaye irèt lan kote spèm nan li menm li pral pase an. Li pral touye tou asid pipi an. Asid ou wè pipi an ka kite nan irèt lan se li menm ki la pou l detui l. On fason pou kisa? Pou l pa al domaje spèmatozoyid lan. Yes, lè spèmatozoyid yo ap pase, yo bezwen yon pasaj nòmal pou yo pa andomaje. E anplis, li la pou l batay ak asid ki nan bouboun fanm nan. S on fason pou spèm nan pase nòmal pou l ale an tout sekirite. E kounye an, èske ti likid sa ka ansent on fanm? Ti pati sa trè frajil, tande m byen, m pral avè nou, tande byen. Mesye m yo, lè n fin fè premye grenn ke a ak kapòt, epi nou di nou pral pran yon dezyèm ke, n ale san kapòt. Nou pral san kapòt, li enpòtan pou al pipi dabò. Yes, ou oblije pipi, paske ti likid lan ou pral bay lan, li ka ansent fanm nan kounye an. E pa nan likid lan spèm nan ye non, tande m byen. Men spèm nan nan irèt lan. Ti spèm nan te rete nan irèt lan. Epi ti rosée de plaisir lan pral pase, l ap pran spèm nan, l pral avè l nan tèt devan fanm nan. Se sa k fè w wè fanm nan ansent nan men w ase souvan pandan ke ou menm ou wè w pa voye anndan yo. Dènyèman gen yon moun ki te ansent la, 100 gason pa ejakile anndan l, gason pa voye, imajine w, anpil gason ap viv nan dout nan sans sa. Ebyen, depi tan cheri m nan spèm nan ale chit, chit, li nòmal wi. Lè n ap voye nou pa wè konsa l fè, se nòmal pou ti rès rete. Ou al fè yon dezyèm ke san kapòt, ou fouye voup ti dlo a ale. Sa w tande la fanm gwòs nan men w. Si w pral rebalanse plimen an, sonje, al pipi. Èske ti likid sa ka ba w sida tou? Yes, li ka ba w sida. L ap ba w l, l ap reba w l ankò. Ti likid lan ka gen viris lan ladan l. Ebyen, ou pral kontamine ou menm. Se sa k fè m toujou di w konsa ke chèche konnen moun ke w ap frekante yo dabò. Paske m toujou tande n ap di se sèl san k bay maladi a, no. Likid sa, li konn anvayi mesye yo dèfwa tou nan rèv, ti. Poko janm wè w ap dòmi w voye. Ann gade pou n wè, lè n ap gade pòno, nou pa bay ti likid la nan yon minit. Nan 2 minit l ap mwen rapid vit. M konnen gen mawozo k kwè ke pantalon yo mouye la yo di oubyen yon mawozo nou wè gason ap pase la, entèl voye. Cheri, ban m di w, e pa tout gason non k bay ti likid sa. Men 99 pousan gason bay li. Ou fè pati de gason ki bay likid sa. Si w fè pati de li, pa panse ke sa ka fè w pa fè pitit. Sa pa gen rapò. Ou pa ka kontwole l. Depi bwa rèd, li parèt sou nou jan l vle. Se likid sa, timoun. Li gon jan l fè tèt peni an dous devan gason an. Se yon bagay di. Medam, mesye, li enpòtan, ou menm ki t ap gade videyo sa, pou like paj la, abòne avèk chanèl la. E m ap fè w konnen tou, ou menm ki ta nan lari an, ki gen yon ti pàn, ou pa gen okenn moun ki pou depane w nan moman an, w ap sèlman rele Power Mobile Garage. Yo egzakteman sou wout May Gate e fasil fasil y ap rejwenn ou pou yo kapab depane w e pèmèt ke ou menm ou antre lakay ou an byen. Yo egzakteman May Gate 11, nimewo 6, zòn Gérald Bataille. W ap kapab rele yo sou 47 18 44 93 epi sou le 33 92 45 29, 33 92 45 29. Rele yo kounye an menm, yo ap vini depane w kote w ye a, yon fason pou kapab rantre lakay ou an byen pou yon ti kras lajan. Donk ou menm medam mesye ki potko abòne avèk chanèl sa a, moman an rive. Abòne, like, kite yon kòmantè pou nou, pataje videyo yo. Konsa w ap ede nou ale vers l'avant, se sèlman sa ke w kapab fè nou kado pou avansman travay la. Merci beaucoup, restez des nôtres, n ap rewè pou yon lòt videyo. Bye bye!